Ah, men kijan n ap libere l la menm? Padon? Kijan n ap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an p ap ka rantre anndan vilaj la vin dèyè l. Konprann sa m vle di? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm n ap parèt nan pwent Kafou an, n ap jis. Epi fanmi an di nou, men yo nan pwent Kafou an, nou menm n ap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Leon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Padon? Bon Leon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Kiyès sa? Leon Charles, nou di Leon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Leon Charles vin dèyè gwoup pa l menn, ok? Leon Charles vin dèyè gwoup pa l, li vin dèyè twoup pa l, ok frè m? De ki twoup w ap pale menm? Leon Charles mande, ok frè m, non, m pa gen dwa di w sa, ok? Non monchè. Leon Charles mande moun pa l. Yeah, Leon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l, ok frè m? Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè, e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale men aktyèlman la nou rete a 8 polisye anndan la nan baz nou menm. E sa n tiye yo? Konbyen n tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? Tou le 7 ou wè t mouri yo, yo t annafè avè nou ok frè m. Sa k mouri yo t annafè avè yo? Yeah, tou le 7 ou wè t mouri yo, yo t annafè avè nou frè m, ok frè m. Anben m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak, m pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m ap bay enfòmasyon an pase e se yon medya w rele, m ap bay enfòmasyon an epi m panse fanmi an ap antre an kontak avè m epi w ap negosye. Kòm ou di misye vivan, m pa ta swete ke nou fè. Pa nan negosye frè m, nou pa nan negosye paske pa gen lajan k ap bay. Li sèl bezwen pou fanmi an pran responsabilite l pou misye pa tounen nan dosye lapolis ankò epi tout bagay fini. Sa vle di pou. Ban m di w, ok. A di misye pa gen anyen, misye nòmal. Non, ou konnen misye pap pa faktiriye. Ye men tou senpleman nou met doktè sou yo, gen doktè sou yo la avè yo la. Ah yo gen doktè sou yo la? Gen doktè sou yo frè m. Men misye pa pran, ou pa t ka fè m pale avè l non? Padon? Èske ou pa t ka fè m pale avè l tankou pou m te ka konfime sa plis? Ou te ka konfime sa kisa? Ou te ka fè m pale avè l, m pa konnen. Non mwen panse ou son. Ou son medya an liy, sa vle di. W ap swiv mwen, w ap swiv mwen, ou ka m pa konnen si w wè. Sa w ap fè, si misye mande pou nou fè sa pou li, nou ka fè sa pou li, men ou menm, ou gon grenn bagay pou fè, w ap jis akonpanye fanmi misye epi mwen menm m ap. Non, m p ap ka akonpanye fanmi an, mon frè. Padon? M p ap ka akonpanye fanmi an. Ou p ap ka akonpanye fanmi an? Non. Ok, kisa w ap ka fè menm pou fanmi an? M ka fè, m ka bay enfòmasyon epi fanmi an, l ap okouran de sa. Li l ap okouran de sa. Ebyen ok frè m, kòm aswè a la a minwi la n ap debleye kay nou la frè m. M ta renmen yo antre an kontak avè m avan minwi an ok frè m. Ebyen n ap gad sa n ka fè pou ou. N ap gad sa n ka fè, n ap bay, kòm ou di Sonson pa gen anyen ki pwouve ke se Sonson ki polisye a li nan men nou vre. Alo. Non monchè, pa. Non, sa vle di si misye te fè m abi, m t ap fè l abi tou frè m, ok baz. Sa vle di nou menm, e moun ki fè nou abi, nou fè abi tou, ok baz. Sa vle di ou menm, non, kite m pale avè l. Sa vle di ou menm ou gen okenn bagay pou w fè, kòm li fè w konfyans, m fè w konfyans tou, m rele w sou telefòn mwen, e ou menm ou gen okenn bagay pou w fè. Avan 11 è, m ta renmen nou jwenn kontak la pou nou fè sa n ap fè a. Sa vle di m di w sa, pa gen bagay demach kòb ki pral fèt, pa gen okenn demach. Omwen si l ap pran doktè a pou l peye doktè a oubyen tou li pral doktè a ansanm avèk li. Bon m di w, si n pa bezwen kòb menm, nou pa t bezwen wè fanmi l, nou te ka tou jis depoze l yon kote. Non, nou pa bezwen wè fanmi an tou non, nou menm nou jis vle tande fanmi an sèlman pou nou lage misye, pou fanmi an pran reskonsablite l. Jou nou kwaze l nan lapolis, sa l pran nan men nou e pa l, e konsa l ye. Bon, kòm ou di sa, n ap, nou, m pral bay enfòmasyon an pou jan w bay li an. Kòm ou di m se ti Sonson nan baz se kot, m pa konn si se vre ou pa, men se son medya ou rele ou bay li. N ap gad tout sa n ka fè, petèt m gentan konnen pase fanmi an. Konbyen fwa w tande nou pa wè tout sa nou fè nou menm nou kanpe dèyè l ok frè m si nou pa t ka fè sa nou pa t ap fè l. Tout sa w wè nou kanpe nou fè nou kanpe dèyè nou tiye moun nou tiye l nou pa tiye l nou pa tiye l afè moun ap voye nou moute bagay di nou nou menm nou pa konsa nou pa bezwen moun vante nou frè m sa nou fèt bon an nou konnen l fèt bon sa nou fèt pa bon tou nou konnen nou fè l li pa bon ok frè m. Depi w di fanmi m pa gen pwoblèm jan n di an m pral bay enfòmasyon. L wè Leon te vin. Charles te vin dèyè l? Yeah, Léon Charles te vin dèyè l, sa vle di. Ok, ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond, pa vre? Padon? Ou di m se Ti Sonson nan baz 5 segond. Yeah, nan baz 5 segond, men Léon Charles te vin dèyè 2 aprè midi an la, frè m. Jis nou ba li yo, ok? Nou ba li yo, nou ba li yo san pri san kont. Men ok, kòm misye li menm se timoun anba l ye, e timoun anba l ye, nou oblije kenbe l pou l remèt paran l men dan la men, frè m. Sa vle di, pa gen kòb k ap bagay? Non, non, pa gen bagay sa, monchè. Sa pou nou te jwenn nan, nou jwenn li deja, frè m. Pa gen tèt cho nan sa. Ah, men kijan n ap libere l la menm? Padon? Kijan n ap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an p ap ka antre anndan vilaj la vin dèyè l. Konprann sa m vle di w? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm n ap pran kafou an, n ap jis. Epi fanmi an di nou, men yo nan pran kafou an, nou menm n ap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Padon? Bon Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Kiyès sa? Léon Charles, nou di Léon Charles te vin dèyè l nou pa t bay li? Léon Charles vin dèyè gwoup pa l menn, ok. Léon Charles vin dèyè gwoup pa l, li vin dèyè twoup pa l, ok frè m. De ki twoup w ap pale menm? Léon Charles mande, ok frè m, non m pa gen dwa di w sa, ok. Non monchè. Léon Charles mande pa l. Yeah, Léon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l, ok frè m. Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale men aktyèlman la nou redwi a 8 polisye anndan la nan baz nou menm. E sa n tiye yo? Konbyen n tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? 2 7 ou wè t mouri yo yo t annafè avè nou ok frè m. Sa k mouri e t annafè avè yo? Yeah, tou le 7 ou wè t mouri yo yo t annafè avè nou frè m ok frè m. Anben m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak, m pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m ap bay enfòmasyon an pase e se yon medya w rele, m ap bay enfòmasyon an epi m panse fanmi an ap antre an kontak avè m epi w ap negosye. Kòm ou di misye vivan, m pa ta swete ke nou fè l. Pa nan negosye frè m, nou pa nan negosye paske pa gen lajan k ap bay. Le sèl m bezwen pou fanmi an pran reskonsablite l pou misye pa tounen nan dosye lapolis ankò epi tout bagay fini. Sa vle di pou.